Madam, mesye, bonjou, bonswa. Non pa m se Cossy Roosevelt, jounalis sante. Se toujou yon plezi pou m sou plato sa a pou m prezante nou emisyon Panos Info. Jodi a, se sizyèm nimewo a e sijè nou se enpak kanpay sansibilizasyon PrEP la sou kominote yo. E pou nou rive fè sa, nou gen avèk nou kòm envite enfimyè Lorcania Dorcin ki se yon espesyalis an sante kominotè. N ap di l bonjou, bonswa e byenvni nan emisyon Panos Info. Bonjour Cossy, non pa m se Dorcin Lorcania, mwen se yon enfimyè espesyalis an sante kominotè e mwen gen anviwon 4 an depi mwen ap travay nan pwogram VIH. E pou moman sa, mwen se kowòdonatris rejyonal Nò Nòdès pou Fondasyon Serovi. Trè byen, ou gentan ba nou yon bèl prezantasyon de pakou pwofesyonèl ou. E Miss Dorcin, nou konnen ou se yon moun ki vrèman enplike nan kanpay sansibilizasyon PrEP la, an patikilye nan depatman Nò Nòdès. E èske daprè ou menm, kanpay sansibilizasyon PrEP la, li ateri? Wi, e nou kapab di ke kanpay sansibilizasyon PrEP la li ateri, e sesi li ateri anpil anpil nan popilasyon an, pou n pa di o Kap Ayisyen, donk depatman Nò avèk Nòdès. Paske swit a kanpay ke Panos te ap fè an kolaborasyon avèk Fondasyon Serovi, avèk lòt patnè ki nan PrEP nan depatman yo oubyen nan pwogram VIH lan. Donk, nou te genyen anpil evolisyon pa rapò a kanpay la. Donk, sa nou vle di pa la. E avan kanpay la, pa egzanp, nou gen klinik J. Benjamin ki twouve l Vaudreuil, se yon klinik Fondasyon Serovi. E ke la, nou gen PrEP ki disponib, non sèlman nou fè pwomosyon, nou fè edikasyon, sansibilizasyon e nou bay PrEP la menm. Donk nou gen PrEP la ki disponib nan sit sa, sa vle di nan lopital sa oubyen sant sante sa oubyen klinik sa. Donk li twouve l Vaudreuil o Kap Ayisyen. Avan kanpay la, nou te gen anviwon 101 moun ki te sou PrEP. Men aprè kanpay ki te vin fèt Okap la, pwomosyon, sansibilizasyon, nou te pase de 101 moun a 741 moun. Ok, donk pou moman sa de septanm ki sot pase la jiska dat, nou gentan a anviwon 479 moun ki gentan plase sou PrEP. E moun sa yo, nou kapab di konparativman a ane dènyè, nou gentan nan 2 trimès sa nou a anviwon 56 pousan de chif nou te gen ane dènyè. Sa vle di nou rete ankò 2 trimès pou nou boukle ane fiskal la. Donk, nou fè yon bèl avanse e se gras a kanpay la. Sa vle di ke estrateji ke nou itilize a, estrateji de kominikasyon, sansibilizasyon, yo mache. Donk se yon bèl eksperyans ke nou fè, non sèlman avèk Panos, men avèk lòt enstitisyon ki enplike nan kanpay PrEP la. E pataje avèk nou kèlke, m te ka di, vrèman eleman fa an tèm de estrateji ke nou te itilize nan kanpay sa a. Ok. Pandan kanpay la, te gen anpil eleman fò. Pa egzanp, nou te gen pwomosyon, nou te gen defile nou te fè nan lari, te genyen mayo ki te gen enfòmasyon sou PrEP, te gen kaskèt, te gen ti depliyan tou. Sa te fè ke moun yo te jwenn anpil enfòmasyon sou PrEP lan. Epi, nou vin jwenn anpil moun ki vini nan klinik lan, ki vini avèk tout desizyon yo. Otrefwa, moun nan konn vini pou l fè depistaj VIH sèlman, men pou kounye a moun nan soti nan kominote a avèk enfòmasyon ke l genyen, swa atravè radyo, oubyen atravè Facebook, oubyen rezo sosyo yo, ke li jwenn sou Panos, oubyen Serovi, oubyen nenpòt lòt patnè ki ap travay nan menm domèn nan. Donk moun nan vini avèk yon enfòmasyon e enfòmasyon sa yo, yo toujou bòn. E ke nou menm lè moun nan vini nan klinik lan, nou gen sèlman pou nou kapab fè ti koreksyon pa rapò a pèsepsyon li, epi nou ede l evalye risk ke l genyen pou ke li kapab pran PrEP lan. Donk atravè afich yo, atravè billboard ki te nan lari, atravè kanpay de sansibilizasyon ki te fèt nan radyo, nan medya yo, donk se te anpil estrateji. Epi nou menm nan Fondasyon Serovi nou gen de lòt estrateji tou. Pa egzanp, nou genyen gwoup de pawòl ke nou fè avèk moun yo. Nou reyini tout moun ki sou PrEP e ke nou pale avèk yo. Epi moun sa yo, yo pral fè disip. Donk yo pral sèvi kòm disip pou yo kapab sansibilize lòt pè yo. Sa vle di lòt moun ki fè pati de popilasyon yo e ki gen menm konpòteman seksyèl avèk yo e yo konnen ki a risk. Donk, Tout sa yo se de estrateji ke nou itilize pou ke nou kapab fè pwomosyon, pou nou kapab edike, fòme epi sansibilize moun yo sou PrEP ki se pwofilaksi pre-ekspozisyon. Men èske nou te genyen lan, gen de kategori lan popilasyon an ke nou te plis sible? Èske nou te plis sible jèn? Èske nou te plis sible LGBTQIA+? Kiyès nou te plis sible lan kad travay sa a? Nòmalman, tout moun ki gen yon konpòteman seksyèl ki a risk, ou sible pou PrEP. E sa m vle di pa la, sa vle di yon moun ki ap fè bagay avèk plizyè moun, yon moun ki gen yon patenè ke ou pa konn estati li, sa vle di ou pa konn si l pozitif oubyen si l negatif, yon moun ki se yon pwofesyonèl de sèks, sa vle di k ap fè bagay pou lajan. Donk la, ou se yon moun, oubyen si ou se yon ARSA tou, donk ou se yon moun ki deja gen yon konpòteman seksyèl a risk. Donk nou sible tout moun sa yo. Men nou menm nan Fondasyon Serovi nou travay avèk kominote LGBT. Donk nou genyen transjan yo ke nou sible, nou genyen pwofesyonèl de sèks yo ke nou sible, nou genyen ARSA yo, gason ki fè bagay avèk gason, ke nou sible, epi nou gen kliyan pwofesyonèl de sèks yo. Sa vle di moun ki peye pwofesyonèl de sèks yo pou fè bagay ansanm avèk yo. Donk se te moun sa yo ke nou te sible an premye, men sa pa vle di ke si yon moun pa fè pati de popilasyon sa a, popilasyon kle yo, e ke ou gen yon konpòteman seksyèl a risk, swa ou pa renmen mete kapòt, swa ou pa anvi mete kapòt, ou pa tolere l, e ke ou twouve ke ou gen yon konpòteman seksyèl a risk, ou sible tou, paske se avèk tout moun ki gen konpòteman seksyèl a risk ke nou te sible pou ke nou te kapab fè pwomosyon PrEP lan. N ap swiv sizyèm nimewo Panos Info. Envite nou se Miss Lorcania Dorcin. Donk n ap pale de enpak kanpay sansibilizasyon PrEP la sou kominote yo. Miss Dorcin, jeneralman ann Ayiti, lè gen kanpay k ap fèt ki akse sou kesyon tès VIH sida pou moun fè, pou kapab benefisye de yon tretman oubyen de yon medikaman, e ase souvan konn gen ti pwoblèm. Kisa k eksplike ke moun yo, yo dakò al fè tès e pou yo kapab patisipe nan pwogram PrEP la? Ok, sa ki eksplike ke moun yo, se vre ke depi moun nan tande istwa de VIH sida pou l depiste, li toujou konn gen ti pwoblèm, ok? Men avèk anpil pwomosyon, sansibilizasyon, edikasyon ke nou fè, swa nan radyo, oubyen ti depliyan ki nan lari tout kote, nou gen pè edikatè ki ap mache nan tout baz yo, tout kote ki ap bay moun enfòmasyon, sa vin fè ke popilasyon an, li vin pa pè. Ok, yn fwa li gentan gen enfòmasyon, li konnen ke nou la pou nou ede l. Si ke li negatif, n ap toujou ede l kenbe e rezilta negatif li avèk yon metòd de prevansyon ke nou pral ede l chwazi, ke l vle ki ap bon pou li, e ke nou gen PrEP lan ki se yon metòd modèn de prevansyon e ki trè efikas e ki nouvo tou, anpil moun anvi eksperimante. Anplis, moun nan, paske li vin fòme anpil, li gen anpil enfòmasyon, li gen konesans, li vin gen pi bon konpòteman pou sante li. Li vin gen anpil enfòmasyon ki kapab ede l fè pi bon chwa pou l kapab jere sante l. Donk se swit a enfòmasyon, edikasyon ke nou fè pou moun yo, swa nan medya ke Panos ap fè tou, ki vin fè ke popilasyon an, kominote a, li vin vrèman enfòme e ke li vin vrèman responsab. Kanpay PrEP la ke MSPP PNLS ap enplemante ann Ayiti avèk enplikasyon plizyè enstitisyon tankou Enstiti Panos, Fondasyon Serovi, se vre ke li bay rezilta, men èske ou pa panse ke li nesesè pou ke kanpay sa kontinye? Wi, egzakteman, li vrèman enpòtan, li nesesè, pou m pa di endispansab menm pou ke kanpay la kapab kontinye. Pou ki rezon mwen di sa? Se paske kanpay la, li bay moun yo anpil enfòmasyon e kèlkeswa nivo edikasyon moun nan, e kèlkeswa popilasyon ke moun nan fè pati de li a, li jwenn yon mesaj ki adapte avè l. Donk, sa vle di ke li vrèman enpòtan pou ke kanpay sa kapab toujou kontinye. Paske mwen menm, nan Fondasyon Serovi, nan Klinik J. Benjamin, se vre ke nou fè priz an chaj yo. Sa vle di nou gen PrEP lan ki disponib, donk nou gen medikaman an ki disponib pou sa menm. Men lè moun nan jwenn de enfòmasyon ki di ke poukisa li enpòtan pou ke li kapab pran PrEP lan, ki montre l ke ki nesesite l genyen pou ke li gen yon bon konpòteman seksyèl ki vrèman pa a risk, e ke lè sa n ap rive nan objektif ke OMS genyen, ke PNLS genyen, ke tout enstitisyon ki ap travay nan pwogram nan genyen, ki se rive kontwole pandemi VIH la. Donk, sa vle di ke avèk enfòmasyon sa yo, moun yo ap gen anpil konesans e ke y ap chanje konpòteman epi sa ap vin fè ke risk pou ke moun nan kapab enfekte a, l ap vrèman diminye, paske lè sa l ap fè yon metòd de prevansyon ki si, ki ap bon pou li, ki adapte avèk li. Pou nou fini, Miss Dorcin, nou ta renmen ke ou adrese w dirèkteman ak moun k ap swiv nou yo la, pou w ta raple yo enpòtans PrEP la, rezon pou yo ta itilize PrEP la kòm youn nan pi bon mwayen prevansyon. Sa mwen vle di, mwen vle di tout moun ki ap tande nou la oubyen ki ap gade nou la, li vrèman enpòtan pou ke w kapab pase nan yon sant sante ki pi pre w. Pa egzanp, si ou Okap Ayisyen aktyèlman la oubyen w nan depatman Nò la, n ap tann ou nan klinik J. Benjamin ki twouve l Vodrèy, zòn Kolèj Martin Luther King, enpas Ferrer. Donk, se yon sit oubyen se yon klinik ke Fondasyon Serovi genyen, ki non sèlman ba w enfòmasyon, ki fè pwomosyon pou PrEP lan, epi ki genyen PrEP lan ki disponib, epi nou gen tout yon ekip ki la, ki byen solid. Nou genyen sikològ, nou genyen travayè sosyal k ap ede w evalye risk ke w genyen pou ke w kapab enfekte avèk VIH lan, epi w ap jwenn medsen, w ap jwenn enfimyè, w ap jwenn teknisyen de laboratwa pou ki fè egzamen pou ou, paske nou konnen nou pa ka pran PrEP la san ke ou pa gen yon tès oubyen yon rezilta egzamen VIH ki negatif. Donk, ou menm ki anvi fè metòd de prevansyon sa ki se PrEP, pwofilaksi pre-ekspozisyon, n ap tann ou kèlkeswa kote ou ye nan Nò la, oubyen si w Pòtoprens, oubyen nenpòt kote ou ye, ou kapab kontakte nou epi n ap ede w fè metòd de prevansyon sa. Ou menm ki nan Kap Ayisyen, menm avan w deplase, ou kapab toujou rele nan klinik J. Benjamin nan 29 12 04 14. 29 12 04 14, se nimewo sa ki disponib. W ap jwenn moun ki reponn ou epi k ap ba w bon jan enfòmasyon e k ap oryante w ki kote klinik lan ye. E si nou bezwen an kontinye jwenn enfòmasyon sou PrEP la, nou ka rele nan 83 38. Bon, se la nou mete yon bout a sizyèm nimewo emisyon Panos Info. E n ap raple envite nou se te Lorcania Dorcin ki t ap pale de enpak kanpay PrEP la sou kominote yo. Nou di tout moun ki t ap swiv nou mèsi. A la pwochèn.